La fami, kòman nou ye? Po, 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 po! Nou ka wè kòman m an jwa. Jodi a la m pote yon nouvo videyo pou nou e m panse ki pral fè kè nou kontan, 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 kontan. Paske paj Deba Daken an e konsa nou toujou fè l. Depi nou pote yon kontni ki pral fè kè ou kontan, nou oblije an jwa paske sa fè kè nou kontan e depi avan nou pote l pou ou. Jodi an la, e nou ka wè m bò pye labapen, m bò pye mango, e m bò pye zabriko. La, e jodi an, nou pral limen pwojektè nou sou yon sitwayen ki nan zòn nan. Depi lè m timoun, m wè mesye sa nan zòn nan, e se sa ke l fè. E m panse li menm li pral ban nou plis detay sou sa ke li menm li fè an. E m panse la, nou nan pepinyè sitwayen sa, nou pral fon rive sou li e pou nou al gade travay yo epi tou pou nou konnen plis detay de travay yo. Alò la, kameramann nan ou konnen n ap vanse, nou prale la. E sitwayen pa m, kòman w ye? Kòman aktivite yo? Enben nou la, nou ap lite, gras a Dye nou ap lite kanmenm, paske vrèman se sa nou fè, se pepinyè depi n leve, nou ap balanse pepinyè. Oparavan m te konn kouche plant e flè m te konn kouche, men m vin vire nan pepinyè, m fè tout plant yo, m wè sa vrèman bon. E chak fwa m ba yon moun yon pye plant, li rele m, di m, agwonòm, pye plant m donnen wi, li ban m fwi, sa ban m plis ankourajman, men ou pa jwenn okenn èd k ap ede w ditou, menm o nivo de chasè pou plante plant yo. Ok. M oblije. Monchè, m byen kontan rive kote w jodi a, men avan n ale pi lwen, w ap just di moun yo kiyès ou ye e. Bon, mwen se Sen Félix Jean Rilus. E Sen Félix Jean Rilus. Monchè, felisitasyon e bravo. Lè m rive la, m te vrèman etone. Yo toujou di m ou travay nan bagay sa yo. Men lè m parèt la menm, m vrèman etone. Anplis, ou gon ti non yo rele Nao. Jan Nènè. Jan Nènè. E lòt frè w la ki rele Nao. Yo, m toujou twonpe nan nou de a, paske nou sanble anpil. La, n ansanm a Jan Nènè. Jan Nènè, e n ap rete sou non sa a, paske li moun ki plis koni. Ki plis koni, egzakteman, egzakteman. Ok. Jan Nènè, monchè, depi kilè ou nan plante pyebwa, w ap fè aktivite sa? Monchè, sa gen anpil, bon, depi m leve, laj de nevan, m koumanse ap prepare ti pye plant, ti pye bwa, paske ou konnen m rete bò yon dlo. M renmen pye bwa yo, epi m toujou ap plante pye bwa. Monchè, m renmen plante pye bwa paske chak fwa ou jwenn yon pye bwa, ou te cho, ou pran yon bon lonb, se sa k anvi di m plante pye bwa. Kote m pase, m wè yon pye bwa k merite plante, m sipoze plante l. Men pa rapò, m pa jwenn okenn èd ditou, moun nan ta ede w, menm di w, a, m ap ede w achte chase sa a pou lè plant lan bon, w ap ban yon pati ladan l, men w pa jwenn sa ditou, e ou ka pati wè e sak siman an, lè y ap fè beton, m ale kote y ap pran siman yo, epi m peye moun pote yo la pou mwen pou m ka sèvi popilasyon an. Wè, mwen wè sa, paske m wè pifò plantin ou yo, se ansanm avèk sak ke ou menm ou fè yo. Sa vrèman bon menm, men èske li pa yon, kòmsi, yon degaranti tou pou plant lan, lè w mete l nan sak siman, m pa konnen. Non, li pa degaranti, paske lè l nan gwo veso a, dèke moun nan achte l, annik 2 kilo te plant lan, l plante l, plant sa pa gen mouri pou li, paske l gentan jwenn anpil tè l travay. Tout plant la travay lan mouda, jan l travay la, dèke w plante l, li sipoze plan, li sipoze pran, men lè chasè nwa al plante a, li gen yon ti tè, li pa gen anpil tè. Si plant lan gentan gwo, li gentan tonbe lan sòl la, l ap diferaman pou l byen pran. Men lè l nan gwo sak la, depi w fouye yon bèl twou plante l, woze l, plant sa tou ale, pa gen mouri pou li ankò. Yow, e m ap gade la, nou ka fon ti avanse, paske e pa yon sèl plantin ou gen la, ou gen plizyè. Wi. E m ap gade la, kòmsi m wè gen yon, sa sa ye la menm, m pa konnen ki plant sa ye la. Sa e sitwon, gen zoranj tou, gen sapoti. Ok, sa se sitwon. Wi, sa se sitwon. Oh, kote sapoti a ye la? Men ti sapoti a la. Ok, gen sapoti. Ok, ok, m wè sapoti yo. Bon bagay nèt. E pandan se tan, èske w jwenn moun ki ede w, pa egzanp, nan lè w ap fè plantasyon yo? Èske w jwenn jèn kòmsi ou chwazi ankadre yo, ki vin la, ki mete men ansanm avèk ou, kòmsi ki chwazi ede w lè w ap frape? Bon, pa vrèman, paske ou jwenn o aza konsa ou ka jwenn yon jèn, ou peye l yon ti kòb, ou peye l kòb, li va pase yon ti bout tan avè w, men se vrèman mwen avèk lafanmi m ki prepare plant sa yo. Men sa w wè la, yon ti kras afè, paske la konn, e paske m te gen yon pyebwa la, men pyebwa sa, e li tonbe ki kraze pepinyè a. Ok. Sa se yon pyebwa kòmsi ki te sou ravin nan la? Non, e la, e la, e la li ye, direkteman e la li ye. Oh, ok, ok. Kounye a, yon tan, van an vin kraze li, epi li kraze pepinyè a, men pepinyè a e sou. refòme mi la, paske m vle mete tout plantil la, dè kon moun vini, nenpòt plantil li bezwen pou l ka jwenn li. Vini nou vin la non, paske m wè w gen youn ki fèk ap leve la. Wi. Kiyès sa ye? Sa se yon sitwon. Sa se yon sitwon. Sa se yon sitwon. Yo, yo, monchè, e. Paske sitwon an menm m wè sou mache a menm, menm tou ou pa jwenn sitwon ditou kounya la. Sa vrèman di pou bezwen yon ti sitwon sou mache ou pa jwenn li, sa k fè m di m ap prepare anpil sitwon pye e men pou m ka ba popilasyon yo, lè yo vin la pou yo ka jwenn sitwon an. Wi. Paske yon pye sitwon se yon gwo valè li ye, lè moun nan lakay li, li ka bezwen yon sitwon. Menm lè moun nan lakay li, yon kote menm li ka pran yon sèl pye sitwon, ta sipoze gen yon pye sitwon lakay li. M konprann. E, alò, pa jou, lè w ap travay, kòmsi konbyen sachè sa yo ka plen, epi pou di ke ou pral mete plantil nan tout sa yo, pa jou, konbyen ou kapab plen? Non, pa jou, si m bagay yon espas, m ka plen 1000 sachè pa jou. E pa sèl mwen, mwen menm avèk timoun k ap plen an, pou m prepare pou m mete plantil ladan yo. Pou m mete plantil apre sa pou m awoze. Kibò w jwenn ansanm avèk motivasyon sa, menm si w pa jwenn èd nan men moun, e se sachè siman ke w al chèche pou plante pyebwa, e menm si w pa jwenn ankourajman nan men moun, men lakay ou, ou gen motivasyon an, ou gen detèminasyon an pou travay paske w konnen pyebwa li vo yon pakèt bagay pou nou nan, m kapab di nan anviwònman nou. E kibò w jwenn avèk foug sa, avèk detèminasyon sa pou travay? Monchè, pyebwa, m toujou renmen pyebwa. Depi m piti m renmen plante pyebwa. Men sa fè, sa k fè m vin gen plis angouman, a chak fwa, menm lè m te ban moun yon pyebwa, lè l rele m, li di m, a, m gon nèg, m te ba l yon pye kokoye, li di m, a, pye kokoye a peye ane lekòl la mwen wi. Kisa? Kounye a, sa fè m santi m gen plis angouman pou m plante, pou m prepare, lè moun nan vini pou l ka jwenn yon bagay. Se sa k fè, menm sak siman yo tou kote beton ap koule, m oblije peye yon moun pou pran sak siman yo. Mwen, w ap gade la, gen sak siman w ap gade, m redui yo, epi m fè yo fè 2 pou m ka pou m ka jwenn plis sak siman, pou m ka plante plant lan. Paske m wè yon pye plant se yon vrèman, se yon gwo bagay li ye. Wi, pandansetan, ban m di w, pou ou menm, kisa w panse plante pyebwa nan tout peyi a ka vle di? Non, plante pyebwa nan tout peyi a, se yon gwo bagay li ka vle di. Menm o nivo de dlo yo tou, dlo a vin pi fò pou nou. Si w ap gade o nivo de rivyè Sous Pye a, lè m ap gade, m t al plante pyebwa yon kanpay, men pa gen jesyon, pa gen moun ki jere kenn pyebwa ditou. Menm kote w plante pyebwa, menm kote a moun ap koupe l fè chabon, epi e tèt sous dlo yo ta sipoze jere pa leta, men ou pa wè sa ditou nan peyi nou an. Pa gen jesyon pyebwa. Se sa k fè lè dlo, lè lapli pa tonbe, yon ti kras moman ou pa jwenn dlo pou bwè, bèt pa jwenn dlo. Se sa ki pwoblèm pou nou nan peyi a. Ok Jean Nènè, èske ou kapab di nou ki pi bèl eksperyans ou fè depi lè w ap plante pyebwa? A monchè, m fè anpil eksperyans paske parapò gen de jou, gen de jou m rete la, bon. Jan bagay la ye, yon moun annik parèt, annik rele m la, monchè m ap konte 2, 3 mil dola, sa son gwo bagay li ye. Sa k fè m toujou gen angouman pou m travay. E chak jèn nan m di, sa w renmen ou sipoze pran yon bagay. M konprann. Fò w pran yon bagay paske si w pa pran anyen ditou, li pa enpòtan. Ok. Se sa l ye. Alò, m pral eseye poze w kesyon sa. Ki pi gwo garanti ou panse plante pyebwa oubyen rebwazman kapab bay peyi a? Non, l ap ba peyi a yon gwo garanti paske a chak fwa w plante yon pyebwa, e li ap grandi, l ap bay fri, l ap bay frechè. Monchè, se yon gwo garanti l ap ye pou peyi a. Peyi a ap vin avanse pi devan paske san pyebwa, li pa enpòtan. Sous dlo yo p ap bay dlo jan pou yo bay dlo a. Ok. N ap vin la, sa se abriko. Wi, abriko. Abriko. E la menm, m wè sa se pyebwa ki kraze espas sa la. Wi, palmye, palmye, m fè plant sa yo tou paske. Sa se pal. A e pal, wi. Wi. A e pal. Ou, sa, pyebwa sa ba w anpil defisi la menm, paske. Wi, wi, sa vle di sa yo la m pral rache yo trè to la, m al mete yo lan gwo sak paske yo tonbe sou yo pou m al mete yo lan gwo veso pou m ka transpòte yo. Wi, paske m wè w gen anpil lòt bagay la, e kòmsi m wè yo yon ti jan bagay, pa egzanp kokoye yo. Wi, ou konnen kokoye a vin gen yon maladi tonbe sou li la, e kokoye yo vin an defayans. M pral di w, lontan nan lekòl yo, yo te konn kòmsi fè konbit pou y al plante pyebwa ak timoun yo, elèv yo. Avèk inifòm sou yo, yo pran yo la, yo pral plante pyebwa. Yo fè konbit pou fè rebwazman. Gen lòt asosyasyon oubyen òganizasyon ki toujou mete tèt yo ansanm pou yo al plante pyebwa tou. Gen gwoup sitwayen tou ki konn leve yo di, a, jodi a nou pral kay Jan Nènè a, nou pral pran pyebwa, pa egzanp, pou site regrete memwa, m ka di Ti Lòlòm. Egzakteman, wè, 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 ki di, a, fòk nou plante pyebwa nan mwa k ap vini an la. Ok, ok. Daprè ou menm, kisa ou panse ki fè jenerasyon kounye a pa renmen plante pyebwa? Bon, pa rapò jenerasyon kounye a, bon, m vin wè nèg yo pa plis sou fokis sou plante pyebwa, sou bagay, paske depi nèg la gen yon motosiklèt nan men l, li pran lari a, lè l antre a, se pa sa l ap pran ankò, se sa. Men yon jèn, menm lè m toujou di sa, yon jèn, menm lè w ta gen yon motosiklèt nan men w, fò w aprann yon bagay, yon bagay ou ka fè yon bagay, paske yon nèg pran lari a nèt lè l leve depi piti, monchè finalman, yon motosiklèt ou pran, l ap bon pou ou wi, men si w ta pran yon lòt bagay, lè moto a an pàn, ou ka jere yon goud ladan l, li t ap enpòtan. Li t ap enpòtan. Li t ap enpòtan. Monchè, e sa vin rann nèg yo parese tou wi. Parese, egzakteman. E gon bagay ki te vrèman atire lespri m pandan m parèt la, m rete m reflechi, m twouve w se yon jeni nan sa w ap fè a. Ok, ok. E nou pral eseye fè yon ti bouje la pou nou rive devan pòt lakay ou a. Ok. Pou nou kòmsi al gade yon mèvèy. Sa vle di, premye fwa m wè sitwon ap donnen nan wotè sa. Ok. Yo, m felisite w pou sa tou. Ann ale, m panse fanatik yo nou pral wè, nou pral wè kèk bagay. Antouka, ou menm k ap swiv videyo a, pa bliye pataje l, kòmante, epi tou pou plis moun kapab wè l. E m kapab di, sa se sa kòmsi ou al dèyè. M al dèyè, wè sa. Pou fè, pou fè sa a demen. Wè, men kote m prepare sitwon yo. Ok. E la, ok, kameramann nan fè yon ti avanse. Sa vle di, ou fè ma, sa se makotay? Wè, sa se makotay la. Sa se makotay. Makotay. Monchè, e m felisite w menn. M felisite w. Nou prale wi, nou prale. Pou nou al gade. Nou gade yon bagay. Bon bagay men. Bon bagay. E la, bon se, n ap pale, n ap pale de kanal la, wi, fanatik yo. Fanatik yo ap jwenn videyo kanal la, wè. Non, non, nou p ap lage, menm lè jan sa ye. Pa gen lage paske se yon bagay nou renmen anpil. Anpil, anpil. Prepare, prepare pyebwa. E la, nou pral eseye gade kisa ke mesye Jean Nènè li menm li fè e kòman li fè kòmsi yon sitwon ap donnen depi piti piti. Ou menm ki bezwen yon bon pye sitwon lakay ou, ou ka eseye antre an kontak ansanm avèk Deba Daken oubyen nou pral kite nimewo mesye Jean Nènè tou pou nou kapab antre an kontak ansanm avèk li pou nou jwenn yon pye sitwon ki ap donnen depi piti lakay ou. Kameramann nan ann montre la kòman ann al la, ann al la, ann al la pa egzanp pou montre kòman sitwon sa a li menm li gentan ap donnen la depi piti. Depi piti, sitwon an rèd, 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 li gentan ap donnen. Yo, ann fè yon ti bak kameramann nan, m ka pale ansanm avèl. Ou mèt rete la, wi, n ap fè yon ti pale la. Pa egzanp, kote w jwenn eksperyans sa menm? Bon, ou konnen, pa rapò depi lekòl y ap pale w de makotay, grefay, men se yon bagay m te vrèman, vrèman renmen anpil lè y ap pale de li. Ou konnen m vin jwenn kèlke agwonòm ki t ap travay, m te gen, m di kote Manèl Chalye a, m di misye mèsi anpil, paske misye yon nèg ki gen anpil kouray. Kote reyinyon an ye Okay, kote bagay la ye, li toujou fè w sonje, li di w tèl jou, gon reyinyon nou prale, epi sa fè m ka fè anpil, anpil travay, sa w wè m ap fè yo la. Ok, sa vle di gen de lè ou sot bò isit lan la, ou ale nan reyinyon Okay? Okay, wi, egzakteman. Bon bagay, bon bagay. E èske w panse sitwon sa a, l ap grandi, l ap grandi, epi an menm tan l ap grandi, l ap bay grenn? Wi, egzakteman, l ap grandi, l ap bay grenn. Sa ale pi lwen, m pral montre w kote m prepare sitwon makotay yo, m plante, m pral montre w pye yo, pou gade kòman pye yo grandi, epi se konsa, jan w wè l ap monte la, pa gen pwoblèm. Ann al montre moun on pye. Ann al montre moun on pye. Non, ou gon lakou ki vrèman rich. Wi, se sa, se sa, wi, paske a chak fwa ou wè l pouse, li bagay, fò w toujou kontinye pran swen l, paske san pyebwa, pa gen vi. La, genlè gon piman atè a la tou. Kameramann nan veye pou pa tounen piman. Ann ale ti Papi. Kisa menm ki pouse kòmsi pou toujou kontinye plante? Monchè, sa pouse m anpil paske mwen menm m pa ka, lè m ap gade yon nèg k ap bat yon tèt kanpe yon gwo jaden mayi, yon gwo jaden pwa, m pa fè sa fasil paske men si w ap gade la, se yon makotay, gen moun ki di wi, yo p ap achte makotay, makotay la pa grandi, poutan se pa vrèman. Paske si w ap gade sa, se yon makotay li ye, sa se yon makotay, sa se yon makotay, sa se yon makotay. Se yon tè m pa ladan tèlman lontan, men deviz mwen se fè l pran sitwon. M ap prepare makotay pou li la, pou m fè l pran sitwon nèt. Sa vle di sa se youn pami pye sitwon. Makotay. Sa se yon makotay li. Wi. Yo, m wè w gon grenadya la tou. Wi. Grenn yo pa mal non. Men sa l ye. Bon, menm grenadya tou, bon, m ap prepare sa tou. Yon jaden grenadya m ap prepare tou. Men m pral mete yon, m gentan mete yon semans pou m bay, pou m al prepare yon jaden grenadya paske se sa m vle fè paske lè yon moun bezwen yon grenadya lakay mwen, ou ka jwenn grenadya. Monchè, bon bagay menn. E ann eseye voye yon mesaj pou anpil jèn kòmsi ki plis kwè nan koupe pye bwa ki pa renmen plante pye bwa. Monchè mwen menm m ta di jèn yo koupe pye bwa se pa yon bagay ki gen valè ditou paske a chak fwa ou koupe yon pye bwa ou ta sipoze plante 10, yon sèl pye bwa ou ta sipoze plante 10 paske yon pye bwa lè yon pye bwa pa egzanp yon mango yon sitwon l ap bay fri swa yon gwayav oubyen yon kowosòl w ap gade kowosòl kounye a aktyèlman la sa pa ret atè sou mache a sa vrèman bon se plante plante e chak jèn ta di sa tou chwazi yon bagay ou renmen pou fè paske lan sa m ye la monchè si m ta di w m fè anpil esperyans e m pase anpil kote de sa m ap fè la m pase anpil kote. Monchè bon bagay menn. Sa l ye. E m espere menn ou toujou kenbe menm motivasyon an pou kontinye travay. Non m pap lage, m pap lage vrèman m pap lage paske sa a se li k ede m ak lekòl timoun yo, anpil bagay toujou paske m pa ka lage. M pa ka lage pepinyè. Nou felisite w menn e n espere pase wè w yon lòt lè, lè w fin jere tout bagay pepinyè, retire pye bwa a nan plas lan. E m panse kanmenm gen moun ou gen Okay, kòmsi w konn al nan reyinyon, ou konprann, ki pral fon jan, ki pral gade videyo sa tou, e ki ap wè ke w bezwen nesesite. Ou bezwen de sachè, tout bagay sa yo. Bon, vrèman, sa vrèman, si m ta jwenn yon moun ki t ap ban m yon èd konsa, ki te ka ede m, m t ap gen tout kalite plantil paske pou lè moun nan vini, menm lè se yon sous dlo yo ta pral pran yon 3000, yon 2000, yon 1000 chasè plante l yon sous dlo, sa t ap vrèman, m t ap santi m kontan anpil paske sous yo ta dwe rebwaze pou gen yon bon kouvèti, men lè w ap gade anpil sous dlo pa gen kouvèti ditou, sous dlo yo, solèy ap tonbe ladan yo, e lè sous dlo a gen kouvèti a, menm lè lapli pa tonbe, li toujou rete fre, men lè l pa gen kouvèti a, sa pa de twa jou, ou tande sous dlo sèch, sa pa ta dwe fèt. Ok, kòm pa egzanp nou ka pale de nan Pekou la. Wi, nan Pekou, nan Pekou debalize, li bagay, men menm sous dlo, sous pya, gon kote nou t al plante pyebwa, yo koupe, yo fè chabon, li pa enpòtan, ta sipoze toujou rebwaze e sous dlo yo, e ta dwe gen yon pepinyè la, chak lè manke yon 10 pyebwa pou al plante, pou toujou. An palan de sa, men ou menm èske ou deja open, kòmsi ou prè pou ofri lokalite an sa? Non, m deja prè, depi m ta jwenn chasè epi m jwenn, m deja prè, paske grenn bwa yo, pye bwa yo, m ap mache, kote m jwenn grenn bwa k ap bon, epi m ap plante, lè ke yo bon pou y al plante yo, kote pou y al plante yo a. Monchè, mèsi bokou, nou felisite w, e m panse la fami Deba Daken an pral byen resevwa videyo sa, e m panse y ap kontan tou. E èske ou kapab kite nimewo telefòn ou, kòmsi pou kèk moun, e si yo vle antre an kontak ansanm avèk ou pou pyebwa, yo ka rele w e pou yo pale ansanm avè w? Wi, m ka fè sa. Nimewo telefòn mwen se 38 59 78 80. 38 59 78 80. Wi. Alò la, la fami rive sou Jan Nènè. M kapab di w, kenbe la menm, pa lage, menm si bagay yo pa fasil menm, kenbe la. Dakò, mèsi, paske bagay yo pa fasil vre pou pafwa lè, pafwa m konn sòti, m ap rad sou mwen, men m wè sak la, m wè sak siman, m oblije achte yon sak sondebe pou m ap anbwate m. Bon, pafwa m vin gen bagay, men y ap gade, yo di, sa mesye sa ap fè la, mwen menm m gentan konn sa m ap fè a. Yo panse moun fou ye. Yo panse moun fou m ye, men m gentan konnen pou kisa m ap fè a, paske m bezwen prepare sitwon, e tout bagay yo, se lan veso pou mete yo, pou prepare yo. Se sa k fè m toujou gen agiman, kote m jwenn chasè a, kote m jwenn sak la, mwen pran l pou m al mete plant lan, paske san sak la, san chasè a, ou pa ka prepare plant. Monchè, ou se yon òm ki gen anpil konpetans, man. Ou wè menm n ap fè videyo a, men lapli ap tonbe. Sa vle di ou se yon òm beni jodi a, man. Sa vle di, sa vle di anpil bagay. Se yon benediksyon li ye pou videyo a, ou konprann? E sa, e sa, e sa, ok. Yo, kenbe la, man, nou renmen w anpil, felisitasyon, pa dekouraje, man. Dakò, mèsi, m p ap dekouraje, mèsi anpil, m p ap dekouraje, m ap kenbe la. Ebyen, ok. Dakò, ok. Yes.